Konn sa k fè m pi mal? Fwa pase m ap tande sou radyo Karayib, yon pwofesè k ap kriye mesye, ki di leta dwe l, leta pa janm peye l. E kòmsi peyi Dayiti pa antre lajan nan bwat leta mesye. Mesye ann serye. Si Ayiti te vle fè peyi, yon pwofesè te sipoze touche anvan tout moun wi. Pa bliye pou vin senatè fò w pase devan yon pwofesè. Pou vin prezidan fò w pase devan yon pwofesè. Pou vin yon premye minis fò w pase devan yon pwofesè. Pou vin sa w te ka ye nan peyi a, yon doktè. Sa w te ka ye nan peyi a, wadèvè mesye. Si w pa pase devan yon pwofesè w pa ka vin sa w ye a. Pou nèg la ap travay nou derefize peye l. Èske n panse l lojik? Èske n panse l bon mesye? Pwofesè a ap kriye menm soulye nan pye l fini. Li di l pa ka achte soulye pou l met nan pye l, si yo pa peye l li pa pral travay. Lè yon nèg ap travay, chak mwa n pa peye l, nan kisa n di l antre? Nou voye l nan gang mesye. Hein? Otomatikman moun nan ap travay, chak mwa, li sipoze touche salè l wi mesye. Fanm kou gason, moun nan sipoze touche salè l paske l travay. Lòske l pa travay, kisa l ap pran swen tèt li, l ap pran swen fanmi l, madanm ni, pitit li. Hein? Nou sipoze peye moun nan mesye, sispann fè moun yo abi. Leta, moun nou menm ki di nou se leta, mesye, sispann. Pa e tout moun ki travay. E paske l dan le bezwen k fè l travay. E paske l pa vle antre nan gang ki fè l travay. Nou kreye yon fason pou n fè tout jèn fanm, jèn gason antre nan gang nan peyi a. Li pa ka konsa. Tout moun nan peyi a pa ka gang. Tout moun pa ka Izo, tout moun pa ka Ti Lapli, Lanmò 100 Jou, Babekyou, tout pa ka menm. Si nou wè sa yo te deja chwazi fè wout pa yo antre nan gang. Men sa k poko antre, nou ba yo chans yo epitou nou di nou pa vle wè gang, n ap touye gang, n ap sesi, n ap sela, nou bezwen fòs entènasyonal vin ede n konbat ensekirite. E pi gwo gang nan nan bwat leta al chita. Mesye nou chanje bagay yo tande. Nou an 2025 bagay yo pa ka ret konsa.